Telespektatè Haitian TV, n ap salye tout moun, kèlkeswa kote w ye, all over the world, hein, toupatou dans le monde. E se dezyèm edisyon Ti Koze sou mizik ayisyèn nan san patipri. E jodi a ankò yon fwa, se vandredi, nou retwouve Haitian Jonas e Patrick Saint-Germain, nou konnen ki se youn nan moun ki gen pati eksperimantal la sou zafè distribisyon, pwomosyon, kòman sa fèt, e Haitian Jonas se youn nan moun nan zafè teknik, dayè se li menm ki pèmèt ke gen Haitian Jonas TV. Mesye, m ap salye nou, se dezyèm edisyon emisyon sa, emisyon fò m di nou ki gentan gen anpil, anpil, anpil fanatik sou Facebook la, anpil fanatik sou entènèt, ou menm tou si se pou la premyè fwa w ap gade nou, ou kapab vizite n sou Haitian TV, HaitianJonasTV.com. Haitian Jonas, what's going on, kòman w ye? M ap di avèk tout moun mèsi anpil, and thanks to Zach, my new team player, e ki pral fè teknik ansanm avèk nou, n ap di mèsi a sa. E se yon jèn ki vle tèlman evolye, li wè sa m ap fè a li bèl, li vle ede mwen nan sa, e san touche kòb, e ou wè se te, ou ta jwenn se Ayisyen parèy ou ki ta vle kontribye avèk efò sa. N ap di misye mèsi anpil pou kontribisyon sa. Thank you for helping us, Zach. And thank you. The weekend was great. Li te bon anpil e m te vizite anpil bagay, nou t ale al tande Wyclef Jean k ap chante, k ap pèfòme, e se te bèl bagay. E mèsi anpil. E Jimmy, nou pral pale aswè a. Nou pral pale. Alò, Patrick Saint-Germain, kòman nou ye? E m wè figi a vin pi fre konpare avèk semèn dènyè. M ap di bonswa tout moun k ap tande nan lemond. Mwen, m pre sa m ta di, m remèsye imaj sa a. M ap di mèsi a Parfumée International, la famille Saint-Germain, paske si w ap gade tout koulè dèyè yo la, avèk limyè sa a, sa vle di ke moun yo wè ke y ap gade bagay, epi y ap gade moun. So, weekend sa a, se yon weekend peyi Dayiti, paske Boston, depi seleksyon ayisyen an debake, tout Ayisyen fou. Ayisyen vle prezans yo la, fò yo la, fò yo wè sa k ap pati, sa k ap pase. Paske ane pase, nou te pran anpil tan pou n te met do Harvard atè, men weekend sa a, m pa kwè nou pral pran tan pou n met do Harvard atè. Depi nan premye mitan, fò n met do Harvard atè. Sa vle di weekend sa a l konsakre pou seleksyon ayisyèn nan. Si se Kanada w ye, New Jersey, Spring Valley, New York, depi se kote 2, 3 zèdtan, 4 èdtan a Boston, m envite tout Ayisyen nèt vin chofe seleksyon ayisyèn nan pou vin bat Harvard. Ala gòl Harvard pral pran. Alors voilà, et c'est parti pour l'émission de ce soir. E n ap pral pran yon ti poz komèsyal, n ap pran yon ti break, n ap retounen. Men kite m sinyale nou an menm tan aswè a, n ap gen pou n pale de Wanito. Albòm Wanito a, e ki se yon revelasyon, se kou dekla ane 2012 lan. E n ap gen pou n pale tou de Kreyòl la, ki se yon konfimasyon. Dayè, albòm pa l la rele Evolisyon, sa k bon, sa k pa bon ladan l. N ap pral fè ti detay dans quelques instants. Stay tuned. Oh, mon pè, kote w prale? Apa w ak bèl souvètman, mouchwa ble e wouj nan men w? Ou pa tande seleksyon ayisyèn de foutbòl la pral jwe dimanch 22 avril, 3 zè lan aprèmidi lan Harvard Stadium? Mezanmi, humm. Pè sa gentan konn seleksyon an pral jwe. Pè a nan tout sòs mesye. Ou pa bezwen lan chwi chwi chwi. Depi se Ayiti, Afriken, Karibeyen, alawonnbadè nou tout lan batay. Antouka, si pè a ka soti jous an Afrik vin sipòte seleksyon ayisyèn de foutbòl la, mwen menm ki ayisyen natif natal, m pa ka pa la. Zonnonna kou pengwen, pit kou mawo, ansanm ansanm lan inite tèt kale, dimanch 22 avril, lan Harvard Stadium, 3 zè lan aprèmidi, Ayiti pral balon dezyèm vole. An nou chante Dimi. Se pa lekòl non, se foutbòl wi. Se pa lekòl non, se foutbòl wi. Bay piti pa chich, 10 dola sèlman. 10 dola, 10 dola, Harvard Stadium, 22 avril 2012, 3 zè PM, Harvard Stadium. Ala bat nou pral bat Harvard, papa. Oh, mon pè. Telespektatè, welcome back. Emisyon sa rele Ti Koze sou mizik ayisyèn nan san patipri. Nou avèk Haitian Jonas, nou avèk Patrick Saint Germain, nou nan Parfumerie Internationale. E n ap remèsye w tou paske w sot gade ti klip sa, se kote ke emisyon ap fèt la prezantman, Parfumerie Internationale, kote w jwenn tout dènye CD yo. Sa k disponib yo, paske Patrick renmen plenyen, mesye yo pa pwodui, donk, antouka sa k disponib yo, yo la. Jodi a n ap gen pou n pale de Wanito, ki se on jèn, men se on revelasyon tou nan mizik ayisyèn nan, ki jwe on lòt fòm de mizik, ki pa konpa, sa n abitye a, n ap gen pou n pale de kreyòl la tou, ki debake avèk Evolisyon il y a de cela quelques années, men n ap pral gen pou n dekòtike albòm sa. E Patrick Saint Germain, Wanito, se yon jèn, se on, jan m sot di la, on revelasyon nan mizik lan. Kisa ou wè nan Wanito kòm atis ki kapab fè jan l ap fè siksè la? Bon, Wanito se yon nèg ki debake sou nou la san atann. San atann, Wanito debake pran tout peyi Dayiti pou li. Moman Wanito a se moman tout sa Ayiti ap konfwonte lan moman. Sa vle di, si w pran tout albòm Wanito a pou w ap tande l grenn pa grenn, se sa n ap viv lan moman an. Lè misye chante yon mizik rele Blokis, misye chante yon mizik ke misye di w l ap parye, l ap parye avèk nenpòt moun ki vle Ayiti gen pou l chanje, ou wè devlopman an Ayiti vrèman vre. Misye pale de, kisa w sot di Jonas? Nou vle parenn. Ou vle, mwen vle parenn, si w vle marenn. Ou wè se sijè ke moun yo ap evolye an Ayiti lan moman an, men pèsonn moun pa konnen ki bò Wanito ap rive, paske pa gen moun ki konn kote Wanito soti. Wanito sot chante yon mizik, li pale de biyografi li. Men, lan biyografi li la, li esplike kijan l leve, kote l soti, li se yon pitit deyò, ki lekòl l ale, li pa janm premye lan klas, men li toujou fè mwayèn li pou l monte. Tout sa yo se, pou mwen se detay, men se kibò Wanito ap rive, paske lè w gen yon devenn w al ayisyen, kwake mwen m fyè ke m ayisyen, si m te nenpòt lòt nasyon m te ka tiye tèt mwen mwen menm. Si tèlman m kontan m ayisyen, si tèlman m renmen Ayiti. Men lè ke yon moun pwomèt konsa, l al ayisyen, ou pa wè ki bò l prale. Paske pa gen ankadreman. Ayisyen pa sipòte. Pwodiksyon nou an pa rive kote l sipoze rive. Se sèl Wyclef, m pa konn kot Wyclef jwenn chans sa, li rive lan nivo l rive a. Men on moun kwè Wanito ki parèt sou teren an, lan nivo l parèt la avèk premye albòm ni. S on nèg, avan dezyèm albòm ni, fò l ta milyonè. Fò l ta milyonè. Bon, mwen menm se la a, m poko ka esplike anyen de Wanito a. E menm Wyclef ki t ap tande mizik lan, Wyclef kòmanse ap santi mizik lan, li wè n ap danse mizik lan, n ap chante mizik lan, li santi mizik lan antre nan san l tou. Mwen menm, fò m di ke sa ki enteresan nan Wanito a, nan mizik misye, se tou dabò tip de mizik l ap jwe a. On mizik ki entènasyonalize, on mizik ki entènasyonal, kote ke nenpòt moun ka feel the beat. E pawòl yo, nou menm ki ayisyen, ki konprann kreyòl, ki konprann lang nan, yo, jan Patrick sot di a, se lasosyete ayisyèn menm. Gade on rèv, se kòmsi m ta ka di w, misye ekri tèks lan tèlman byen, de yon moun ki gen yon fanm ansent, se yon pwoblèm li t ap ye pou li, paske gen de jèn vrèman, si sa rive yo, se yon gwo dosye. Misye pale de yon jou la jou pou Ayiti, pale biyografi m, blokis. Bon, tout sosyete ayisyèn nan, jan Patrick sot di a, se sa ki gen nan albòm Wanito a, e se sa m panse ki fè valè albòm sa. Alò, Wanito, misye trè jèn. Patrick, ou di ke misye ta sipoze milyonè, pa egzanp, pa rapò Anvan l gen 3 albòm. Anvan l gen 3 albòm. Pa pou jan l parèt sou makèt, nan makèt la. Bon, gon bagay ou sot di la, gade byen pou wè. Mwen menm lè m al tande Wanito, m ap tande Wanito konsa vay ke vay. Tankou lan lari, lan kamyonèt. Mwen, lan mwen menm m di kèt, sa k fè moun yo renmen Wanito konsa? Piga se rit Bob Marley a ki fè moun yo al atache a misye konsa. Men lè m retounen Boston, m chita m ap tande tèks yo, kounye a m vin wè misye ap antre lan reyalite peyi Dayiti a. Se la sekrè Wanito a ye. Sa vle di, piti a ou wè misye panse, misye ap viv peyi a, l ap vann peyi a, enpi rit Bob Marley a ki deja popilè, ki deja entènasyonal, ki makònen avèk tèks misye yo, mwen menm, m ta renmen sa pou misye. Anvan l ta gen twazyèm albòm nan, fò misye ta milyonè. E Sean Jonas, e nan kontèks ayisyen an, se difikilte, men si nou mete misye nan kontèks ameriken, yon kontèks ewopeyen, kisa w panse de albòm nan? Nan kontèks pou Jamayiken, albòm misye an se Sell Off. Kontèks ameriken an, Sold Out. Misye, premye single misye, misye t ap gen milyon, misye t ap milyonè nan premye single. Pa menm tout CD a non. Tèlman nan pawòl misye k ap pale a, se reyalite, reyalite k ap viv nan peyi a. E lè m kòmanse tande mizik lan, e m tande li Ayiti, m di, non pa avan nan Facebook. E tout zanmi m ap di, Jonas voye mizik sa monte. Men m la m ap voye monte, men m pa t janm tande mizik lan vre. E lè m kòmanse tande mizik lan, gen yon lòt, yon chantè ki menm jan ak misye ki rele Lionel Maximize, ki chante menm jan ak misye, menm bagay la. M jwe l nan radyo an, lè m nan epòk mwen an te konn ap jwe nan radyo an. M wè ke misye ap di bagay ki veridik, ke bagay ou viv, ou sonje Ayiti, alepòk, te rele Ayiti lon nèg nan lajenès. E lè m ap pale w, e nèg ki fèt nan 70 yo, dènye limit e 70 lan, wi. Wi. Ou pa pale de bagay 60, pa vre? Non, m pa pale bagay 60. Bon, antouka, n ap pale de Wanito, n ap gen pou n pale de kreyòl la tou. Nou pral pran yon ti poz komèsyal, epi apre, Patrick pral pale nou de pwomosyon albòm nan, kijan l twouve pwomosyon an fèt, kòman distribisyon an fèt. N ap retounen. Stay tuned. Telespektatè Haitian Jonas TV, welcome back, hein. E pa bliye ke, pa bliye, w ap swiv ti koze sou atis ayisyen yo. San pati pri, nou avèk Haitian Jonas, nou avèk Patrick Saint-Germain, nou anndan Parfumerie Internationale, ou sot ap gade tout sa k gen nan store a, ou kapab tcheke yo, ou kapab achte, e moun ki ta vle advertise avèk emisyon sa, ebyen ou kapab toujou kontakte nou, al sou page Haitian Jonas lan, w ap kapab kontakte nou e advertise avèk ti koze sou mizik ayisyèn nan san pati pri. N ap pale jodi a de Wanito, n ap pral fè yon ti pale tou de kreyòl la. Wanito, nou sot pale de albòm nan, de tèks, de tout sa. Men kounye a, ann pale de pwomosyon, ann pale de distribisyon, ann pale de pochèt lan. E Patrick, m pa konnen, pochèt lan, m twouve ke pochèt la manke. Kòm yon albòm ki fèk soti, se premyè prezantasyon diskografik misye, m panse ke li ta sipoze pi bèl ke sa. M panse ke foto a twò nwa, li pa montre yon tèlman bèl imaj de Wanito. Donk m pa konnen sa w panse tou dabò de pochèt la. Bon, pou kòmanse li pa bon. Pochèt la, foto a pa bon. Sa yo ekri pou Wanito a, mwen m twouve l manke. Lè w ap gade do a, enfòmasyon, non mizik yo, bon mwen m ba l zewo. M ba l zewo, m pa konnen kiyès ki fè l, kot ide a soti. Pochèt la pa komèsyal pou mwen menm. Paske lè yon albòm, lè w ap prezante yon albòm, fò pochèt la komèsyal, kou moun nan manyen l pou l gentan konprann sa l ap li a, sitou lan non mizik yo, lan non mizik yo. Yo pa tèlman prezantab pou mwen. So, men, pandan ke m ap kritike pochèt la, men m pa ka oze kritike anndan pochèt la, paske travay Wanito a, kòm m t ap di talè a, m pa konnen ke si se rapwochman Bob Marley a, stil Bob Marley a misye depoze sou moun, ki fè ke yo renmen l konsa, men lè w al chita, ou tande chak mizik yo, ou tande tèks yo, grenn pa grenn, apa de mizik akonpayman ou jwenn nan tèks la, reyalite peyi Dayiti ladan l, Ayiti n ap viv lan moman an. Se sa m ka di w konsènan de prezantasyon an. Ok, pou anndan, se yon travay serye k fèt. Mentnan pou pochèt la, pou prezantasyon an, selon nou menm li pa fin twò bon. What do you think about the cover? M pa konnen sa w wè, Jonas. Pou kouvèti la, m pa konn ki sa ki te dèyè do, ki ide ki dèyè do Wanito, jan l fèt la. Men m te espere yon bagay ki tèlman ekstravagan e ki, pase mizik misye a soti nòmal, bèl, e li sanble ti bagay k ap vann nan lari yo, e bootleg yo. Mwen, m renmen Wanito vre, wi se vre, men fò m di sa, e manadjè a ki chwazi pochèt lan, e li pa komèsyal, li twò cheap, e li pa gen nan sans, li pa montre m valè, men ou wè foto Wanito, ou tou pran l pase, ou di, ah, se sa m t ap atann. Pase, pou Boston, e bootleg la k deyò. Kounye a, CD sa fèk soti nan Boston, pase l potko Boston. E li nan Parfumé International, e m wè l, se premye fwa aswè a m wè li, e m di, pou pwochèn fwa. Ou pale de bootleg la. Pandan w pale de bootleg la, Jonas, fò n tou antre nan pwòl pwomosyon, distribisyon. Albòm nan mache byen, ou di ke misye ta sipoze, se mizik yo, men pou afè distribisyon an, pwomosyon, èske CD a, moun jwenn li fasil, ou konn kiyès ki pou ba ou l, li aksesib? Non, se yon pwoblèm li ye. Sa toujou nan pwoblèm pou tout atis ayisyen, m pa konnen ki, si ke se sekrè a yo poko jwenn, kisa y ap tann lè yon albòm soti, ki estrateji y ap mete deyò, tan pou yo vann, lè ke y ap vann 100 albòm pou yo wè si yo ta vann 3000. A se yon albòm kwè Wanito, tout moun Boston ta sipoze gen albòm sa deja nan bibliyotèk yo. So, si se aswè a li rive nan Parfumé International, etan yon diskè ki yon ti jan pi popilè lan Boston, so m twouve ke moun ki responsab lan Boston an, li trè trè an reta pou l pa konnen isi a, pou l pa deja vin pote l isi a. So, se pwoblèm sa ki toujou konfwonte lan distribisyon mizik ayisyen yo. So, nou bezwen moun ki konn biznis la, nou bezwen moun ki konnen kote adrès biznis yo ye, kote radyo yo ye, sitou, m pa kwè gon radyo ke yo mail on CD voye ba li. M pa kwè gon radyo ki gen on ide de Wanito, kisa Wanito ap fè an Ayiti lan moman an. So, sa vle di ke moun ki responsab Wanito a, m ta swete moun Boston yo sitou, paske nou menm e Boston nou ye, ke yo jwenn mesaj la dè demen, oubyen depi aswè a m kwè yo ka lage mesaj la pou nou. Chèche konnen radyo yo k ap fè travay atistik kiltirèl nan kominote a. Chèche konnen televizyon yo. Epi, store ki up to date yo, depi CD a soti, yo ta renmen genyen l, tankou nou menm lan Parfumé International. Kèlkanswa atis la nou sipòte l. So sa trè enpòtan lan pati pwomosyonèl la. Pati pwomosyon sou entènèt, Jonas, èske fanatik yo e telespektatè Haitian TV, Jonas yo, èske sou Facebook ou santi ke se on albòm an tèm de vant sur le web, piske nou konnen mache entènèt la, se on mache ki trè popilè, kòman ou twouve pwomosyon distribisyon an tou menm? Distribisyon an li fèt anpil nan entènèt la e nèg yo gen aksè nan sans plis jèn ki nan Facebook e pli ke anpil jèn e pa tèlman e mizik ayisyen ke yo tande. Wanito stil de mizik misye yo, m ka di w ke yon stil de yon mizik entènasyonal li ye, ke li fè pati nan tout. E n ap di a demen ap gen tout fèt rastafaryen yo. E bòn fèt. E moun ki rasta yo, vrè rasta yo. N ap di, enben, n ap di Patrick Saint-Cyr e bòn fèt, Rastafari. Tchaka. Tchaka, Tchaka, fo rasta. Yeah. Avè Don Gato fo rasta, m tande. Ok, ok. Ou tande l Don Gato? E misye ap stale la. Alò, n ap gen pou n di kilè yon moun se yon vrè rasta? Wi. Ok, bon. N ap gen pou n pale de sa. Fò pa manje po a. Vwala, nou t ap pale de Wanito, e ou gon bagay w ap ajoute sou pati? Anvan n kite pati pwomosyon, gon bagay m wè Ayisyen gen kèk ti mwa la y ap fè fot ladan l. Pwomosyon bal, pwomosyon albòm pa ka kenbe lan entènèt sèlman. Se sa k fè anpil bal pa ka fè moun lan moman an. Fò nou konnen trè byen, majorite moun ki soti yo, majorite moun ki konsome albòm yo, yo pa tèlman lan Facebook, yo, majorite moun sa yo pa tèlman lan Facebook. Tout moun k al lan bal yo, tout moun k ap depanse, ki konsome CD, moun sa yo pa gen, yo pa lan Facebook. N ap fè erè sa a lontan, mwen m la pou m korije nou. Piga nou panse lè nou fè yon piblisite, ba l nan Facebook, nou pa al peye radyo yo, panse se yon bon bagay n ap fè. E defisi n ap fè. Albòm yo tou, lè nou mete mizik yo, olye moun yo soti vin achte CD a, se pran yo loaded li nan konpitè epi yo rilaks lakay yo. Nou fèk fè fot lè nou panse nou ka met mizik lan website pou moun tande, n ap fè piblisite ba l lan website, lan Facebook, nou fèk fè fot. Alò, mèsi, mèsi Patrick. E to be fair, fò m di n sa, e m te resevwa e Zanini, e ki se youn nan moun ki nan komite distribisyon pou Wanito a, mesye yo from Piston Fair Trade Music, se moun sa yo ki soti konpayi sa, label sa ki soti album Wanito a, m te resevwa mesye yo. Epòk, sa gen kèlke mwa, epòk lan, Wanito potko an vòg, konsa mesye yo te fèk ap pale de Wanito. Men m gen enpresyon bagay la tèlman deklanche nan men yo, yo pa t menm atann yo a sa jodi a, paske Patrick, Wanito debake sou moun la, epi bagay la vin twòp pou menm moun ki kenbe l nan men l, ki genyen l nan men l. Bon, gon bagay ki pral fèt dimanch la. M pa kwè ap gen ase albòm pou yo vann lan match dimanch la non. Pase match sa te fèt ane pase. Daprè enfòmasyon m konnen, te gen 12 a 15 mil moun anndan. Ane sa nou travay sou pwomosyon an, mwen menm, pèsonèlman m travay sou pwomosyon match dimanch la anpil. So ou panse Wanito prepare pou match sa? Non monchè, pa gen bagay konsa. Sa vle di ankadreman Wanito genyen an, lan moman, m pa konn pou pi devan, yo pa ka responsab match ki pral fèt dimanch la. Bon, e mesye ann tonbe nan nòt e pou albòm nan. E mwen menm, pou pochèt la, Patrick bay 0, bon m pa ka bay 0, m ap bay 2. E pou pochèt la, e Jonas, pochèt la konbyen w ap bay? M ap bay pochèt la 1 edmi. 1 edmi. Bon, pou mizik. Kounye a, si n tonbe nan mizik, nan melodi, nan tèks, bon, pou tèks, m panse se yon bagay travay serye, ekstraòdinè ki fèt. E malerezman pou nou, nou pa kapab wè kiyès ki ekri mizik yo la, e jan mesye yo mete l nan bagay la. Se sa, an tèm denfo tou, la se yon pwoblèm wi. An tèm denfo, nou pa kapab di w men kiyès ki ekri tout mizik yo, men tèks yo byen ekri. Donk pou tèks e mizik, melodi, m panse se yon albòm ki merite 9 nòmalman. M ap bay 9 edmi. M ta gen dwa bay 10 sou 10 wi. Rezon ke m p ap bay 10 sou 10, ou wè stil de tèks la Wanito fè an, te dwe yon tèks nan sans li tou vin ak yon ti liv menm jan a Ti Malis dèyè l. Ou konprann? Sa vle di, moun yo ap chante, sa se 1, e yo gen ti liv la pou timoun k ap li. E jan de tèks sa, pawòl misye ap pale yo, e se reyalite. E tout moun kòmanse ap li tèks yo pou yo konprann yo, men lè yo tande mizik la tou, pou yo konprann yo, timoun yo, ede timoun yo aprann li tou. Ebyen dakò, e Patrick? Bon, m te deja di nou, depi nan kòmansman show a, semèn pase a, m te di nou nan afè bay nòt, m pa ladann. Men kritik san patipri, mesye m di nou se zanmi m, prepare nou paske m pap kache anyen, kritik san patipri se vant de bout an nè m ap fè l pou nou, men m pap ba nou pwen. Haitian TV se depi Parfumerie Internationale, ou kapab gade l sou entènèt, Haitian Jonas TV, m toujou ap bliye mete Jonas la, men san Jonas pa gen Haitian TV. HaitianJonasTV.com, ou kapab vin fè kritik pa w tou sou page Haitian Jonas, ou kapab kòmante sou emisyon sa, ou kapab di sa w vle, e pa bliye ke nou menm, mwen menm Jimmy Paul, mwen gen emisyon se Konpa, se sou Radio Énergie du lundi au vendredi. Donk ou kapab ou tande n tou sou www.radioenergieboston.com. Mèsi pou faz Wanito a, nou pral fon ti pale de kreyòl la. Merci à toutes et à tous, e ou sou HaitianJonasTV.com. We'll be right back.